Sa gen 2 semèn, m te fè yon videyo kote m te kòmanse reponn kèk kesyon nou te poze m sou Les Lointitos Boots. M te di m t ap pote lòt repons pou nou nan yon pwochen videyo, e videyo jodi an se videyo a. Mwen se Louse André Cadet, e m swete w byenvini nan Les Lointitos Louse. Ok, ann dirèkteman antre nan kesyon yo. Èske li fasil pou w mete sa w aprann de Les Lundis de Louse an pratik nan lavi w? Tout sa m pale nan Les Lundis de Louse, se bagay m gentan ap mete an pratik deja oubyen ke m panse m t ap mete an pratik si m te nan sitiyasyon an. Donk, li plizoumwen fasil paske m te gentan gen abitid mete yo an pratik anvan m vin pale de yo. Daprè mwen, bon kesyon an ta dwe, èske li fasil pou w toujou mete yo an pratik? Repons lan se non. Non, paske gen de jou kote malgre m konn kisa pou m fè, m pa gen motivasyon pou m fè l e m pa fè l. Gen de jou tou kote m oblije fè konpwomi e m pa konpòte m jan m t ap konpòte m nòmalman. Men, m di tèt mwen ke se pa grav paske lavi an pa blan epi nwa sèlman, gen plizyè nuance de gris ladan. Ki moun ki toujou la pou ou kòm fòs pou ankouraje w? Humm. Mwen! Depi premye jou an jiska jounen jodi an, se mwen ki toujou la pou ankouraje m e m kontan sa paske m gen enpresyon ke pa gen ankenn lòt moun ki t ap ka fè djòb lan pi byen ke mwen. Menm si pafwa m konn jwenn lòt moun ki ban m ankourajman ki konn trè itil mwen, men moun ki toujou la pou mwen, se mwen menm. E m twouve ke se yon trè bon bagay, paske gras a sa, motivasyon m vin pa depann de ankourajman lòt moun. Pourquoi le lundi? Pourquoi avoir choisi ce nom? Pourquoi le lundi? Se pa t yon chwa ki te fèt taktikman, m dwe di. Jan m te rakonte l nan videyo m te fè pou premye anivèsè Les Lundis de Louse la, se paske ide fè videyo sa yo te la yon bon ti tan men m pa t janm fè yo e Wood te ban m presyon jou dimanch pou m te vin fè videyo nan lendi. Kòm nou pa t vle al kite sa pou aprè, n annik fin filme, nou pibliye videyo an menm jou an. Nou tou vin kenbe jou lendi an pou pibliye videyo yo. Gen yon moun ki te di m yon lè ke lendi pa t sanble yon bon jou pou li paske anpil moun pa kontan le lundi paske yo souvan pa t anvi wikenn nan fini. Men mwen, m twouve ke se yon bon jou pou m pibliye videyo m yo paske petèt sa ap motive kèk moun pou semèn nan. E m panse tou ke moun yo ap gen plis enèji pou mete kèk konsèy an aplikasyon si yo vle. Kanta non an, Les Lundis de Louse, m te chwazi li sou yon kout tèt. Paske apre n te fin fè yon videyo, Wood te vle fè yon logo e m te oblije depeche m chwazi yon non byen rapid paske videyo yo potko janm gen non. M te fè kèk pwopozisyon anvan sa ki malerezman pa t kenbe. E jou sa, premye non ki te vin nan tèt mwen se te Les Lundis de Louse! Paske m t ap panse ofèt ke pwofesè marketing te gen alepòk lan te konn fè nou gade yon seri videyo ki te rele Les Jeudis d'Émilie. E lè m di Wood non an, nou toulède dakò sou sa e non an tou rete. Epi Wood ban m yon ti logo m byen renmen. Mèsi Wood! Kote w jwenn motivasyon pou w fè videyo chak lendi? Ou pa konn anvi bay vag? M dwe di ke se pa toutan m gen motivasyon pou m fè videyo yo. Nan premye mwa yo, apre antouzyas moun yo te fin retonbe, pwoblèm pèsonèl plis enpresyon m genyen ke sa m ap fè an pa resevwa apresyasyon m panse l merite te konn fè m pa anvi prepare videyo yo. Gen kèk videyo ki filme ak yon ti kal preparasyon, sa ki pa t abityèl ditou pou yon moun tankou m ki te trè pèfeksyonis alepòk. Ide bay vag la, li te konn pase nan tèt mwen wi, sitou nan kòmansman an, lè m wè moun lakay mwen pa konprann mwen, lè m wè malgre sakrifis m ap fè, m poko ka wè rezilta e m pa santi moun konprann mwen, lè gen plizyè lendi kote pa gen videyo e m pa ka chanje sa. Men m panse ke m te rive kontinye malgre tout bagay paske plis tan t ap pase, plis m t ap santi enpak videyo sa yo te genyen sou mwen, plis m te kòmanse atire lòt tip moun nan lavi m tou, e sitou, lavi m te vin gen plis sans pandan m t ap fè videyo sa yo. Jounen jodi a, pafwa m konn anvi sispann wi, men se pa paske m pa renmen fè videyo yo ankò, se pito paske m santi rezo sosyal fatige m anpil anpil. Rezo sosyo, rezo sosyal, rezo sosyo. Men, m pa kwè m ka sispann fè les lundis de Louse pou kounya paske objektif ki dèyè videyo sa yo, li pi gran ke mwen. E m ta renmen ede anpil, anpil, anpil moun anvan m ta kanpe yon jou. Kisa ki te pouse w pran inisyativ sa e a konbyen pousan ou satisfè de travay la? M te pran inisyativ sa paske m te vle santi m ap fè yon bagay ki itil sou rezo sosyo yo. M te vle pote plis ke bèl foto, m te vle montre plis ki jan de moun mwen ye, e m te vle fè yon bagay ke m renmen e ki itil ni mwen, ni lòt moun. M panse tou ke youn nan bagay ki te motive inisyativ sa, se paske m te nan yon epòk kote m te vle jwenn yon sans a lavi m, m t ap chache ranpli kèk vid. Nivo satisfaksyon an nan moman an, m ka di li a 90 pousan. Paske menm si m vle amelyore videyo yo e m konnen yo ka pi byen ke jounen jodi an, menm si m konnen tou gen anpil bagay ki merite amelyore, menm si m konnen m ka atenn plis moun toujou, m kontan de pwogrè ki fèt yo, sitou nan travay, sitou nan 6 a 9 dènye mwa anvan m te kanpe yo. E aparaman, piblik la renmen pwogrè an tou paske gen plis ke 20 mil moun, 20 nouvo mil moun ki vin swiv mwen nan espas tan sa. Kijan w fè fè videyo yo san w pa timid? Èske w pa t un peu timid lè w te fèk ap vini ak ide an? Anvan m reponn kesyon sa yo, gen 3 bagay nou dwe konnen sou mwen. M pa kwè m se yon moun ki timid. M te konn pale anpil devan moun lè m te lekòl. Anfèt, m te konn pale anpil an jeneral. Waw, podyab pou moun ki te konn oblije tande yo. Epi finalman, m renmen fè videyo. Gras a sa yo, li plizoumwen fasil pou mwen pou m byen jere sa. Men, malgre sa, nan premye videyo yo, te konn gen ti moman kote m te santi m mal alèz, m te santi timidite ap monte paske gen twòp moun ki la ki ka tande m ap pale. Sof ke plis m ap fè videyo, plis m vin ap pi alèz nan pale devan kamera. M dwe di tou ke yon avantaj m genyen, se ke m alèz avèk Ruth k ap fè videyo yo pou mwen, e m pa kite gen anpil moun la lè m ap filme. E sèl moun ki la yo, sèl moun ki ka la yo, se moun m santi m alèz avèk yo, donk sa diminye strès m te ka genyen. Si moun sa te poze m kesyon sa yo paske li anvi kòmanse konkretize yon ide, men l santi ke timidite l se yon gwo baryè pou li, m espere l ap fè tout sa l kapab pou l kòmanse kanmenm paske timidite pa ta dwe anpeche w reyalize rèv ou. Dayè, erezman pou nou, nou an 2022 e gen plizyè astis ak konsèy yon moun ka jwenn nan liv oswa sou entènèt sou kijan w ka jere timidite w. Mèsi anpil pou kesyon nou yo e mèsi pou enterè nou pote a Les Lundis de Louse. Mwen vrèman kontan genyen nou kòm sipò e mèsi paske n te gade videyo sa. Mwen swete n pase bon lendi epi bon semèn. N a wè lòt lendi. Bye!